Samuella jwenn viza epi Dodo peye tikè pou li pou l vin jwenn li Etazini. Bòn nouvèl, pa vre? Men kite m di w non, sa Dodo pral fè ak mennaj li a. Lè m ap pale de mennaj, m p ap pale de bèl anfan paske prèske nou tout fin konnen bèl anfan pa mennaj Dodo vre. Menm Dodo te di sa nan yon live. Men Samuella li menm sanble pa fin dakò bagay la rete nan telefòn, nan live TikTok sèlman, li vle yon bagay ki pi serye. M pral ba w, men pataje videyo a pou yon lòt moun wè l. M konn anpil nan nou ki t ap kite moun ki nan vi nou an pou nou sèlman fè lemond plezi oubyen pou nou fè tèt nou plezi pou yon ti tan. Pafwa w konn gon moun ou fè 7 a 8 an avè l, ou kraze relasyon w lan pou yon plezi. Se yon moun k ap ba w manti, yon moun k ap ba w plezi. Poutan, ou te gon moun ki te la pou ou, yon moun ki te nan sans ou, yon moun ki te prè pou l fè tout sa lòt la ap fè pou ou a. Men ou tèlman pran pòz bon moun ou devan l, ou santi li pa dwe konn pati sa nan ou. Pou ou si l konn bagay sa yo, li p ap pran w pou moun ankò. Tankou peze kou, ti kraze di yo, fè l nenpòt kote, ti tap, tout bagay sa yo, ou pran pòz ou pa renmen yo poutan gon lòt, se sa yo ki fè w renmen lòt la. Kounya w al kraze relasyon w lan pou sèlman plezi. Wendyy di sa nan yon mizik wi, ou ka wè w kite moun ki nan vi w la pou yon lòt ou santi w renmen plis, poutan moun ou renmen plis la just wè w tankou yon moun l ap fè de kou. Samuella vle Dodo poutan Dodo ap fè stil, se konsa kèk nan nou wè l. Pa bliye Dodo nan kapital mond lan ki se USA, poutan Samuella an Afrik gen kèk ti avantaj wi, sa w wè. San pou otan m pa pral di nou se sa ki motivasyon Samuella. Paske m pap ba nou manti men mwen m renmen wè l tou. Jan l pale, sajès li, jès li yo, waw! Men gon bagay nou dwe konnen, yo konn sanble ak zanj konsa epoutan yo se dyab la an pèsòn wi. Ou ka wè sou rezo a konsa poutan lè w ap viv avè l w ap viv a dyab la. Trè souvan sa y ap vann nan se pa li yo konsome. Ou ka wè bèl anfan ki sanble ak dyab la, bèl anfan ki awogan, bèl anfan nou tout pa vle wè a te ka fè Dodo pi byen ke Samuella paske ou ka wè l konsa epi l gon pi bon kè ke Samuella. M konnen gen anpil nan nou ki ta renmen wè Dodo ak Samuella, yon bagay mwen menm tou m ta renmen wè. M konnen gen anpil nan nou ki te ka menm prè pou peye yon tikè pou Samuella al jwenn Dodo oubyen Dodo al jwenn Samuella. Nou wè bèl anfan nou pa vle wè a, se li menm ki rann fim nan vin pi bèl. Wòl li jwe a l tèlman jwe l byen. N ap pale de sajès, mwen menm mwen wè se bèl anfan ki gen plis sajès paske si n ap gade pou kantite ensilt l ap jwenn sou nèt la, li pa janm depase lèbòn. Antouka, se 3 bèl aktè. Di m non, konbyen nan nou ki ta renmen wè Samuella ak Dodo ansanm? Pa bliye non, pataje videyo a, se pi bon mwayen genyen pou sipòte m non pa m.